Bon maten, m leve m pa konprann mwen menm non. Pou jan m manje yè swa epi pou m leve vant mwen ba konsa. Genlè peyi a pa byen non. Jan pou mete men nan djòlòw se laswè pou mete deyò epi granm maten sa pou vant anm gintan ap rele ti noudò. Manjè manman ey! Woy! Tèt chaje. Ah! Te pete m bay non Bondye. Menm mwen m rete m ki fè pete a m pa ka sipòte l non. Pa gen sant pinodò. Oh Bondye, kèt mesye, sa kap pase m konsa mesye? Pou yè swa m kouche m ap fè yon seri vye rèv, mesye m pa konprann mwen menm non. Fòm bagay sa yo m santi m domine, m domine. Fòm bagay sa yo m ap travèse a m pa konprann mwen. Paske twòp vye rèv. Fòk m al kot ton Sid la wi pou m jere sa paske m pa santi m byen menm. Fò m jere sa. Kèt mesye. Fòk m ban mesye rele Peter m wè si misye nan baz. M bezwen. Koulangyèt mesye, gad on van. Nan baz la mesye, kote Rojny avèk tout Gajimi ap soti la mesye? Ta pale kisa k pase yèreswa la mesye? Oh ta wè a. Kèt. Oh! Rojny? Yeah, Peter sa kap fèt men? Kouman w nan baz la? Nan, Sa kap di? Yeah, yeah, m nan baz la wi. Yeah. M ap tann ou brother, m ap tann ou. Gen bagay pou m di w monchè, m ap tann ou. Ou pa wè Gadjimix tou non? An ya ou mèt tann mwen m ap deplase dirèkteman kounya la. Ok pa gen danje. Yeah. Sa gen pwoblèm konsa menm? Monchè menn, depi lòt jou menn, m pa santi m byen menn, m pa santi yon seri de vye rèv m ap fè menn, m pa konprann mwen menm. Se bò kote ton Sid la m ap gade m wè si m ka rive la m wè menn, si misye te ka ede m avèk sa menn, paske m pa santi m byen paske ou konnen se yon gran paran misye ye li menn. E vre menn, jan granmoun sa degoutan menn, èske w ap ka pale avè l menn? Bon, m ap eseye al kot misye pou m wè bagay, m panse misye menm si l vle m panse l ap ede m kanmenm menn. Fòk mwen al kot misye menn. E kounya, kot w ap bay la menn? Bon, m ap rive pi devan la wi menn. Ok, ok. Tèt chaje, se la pou nèg ta wè nèg vre. Mezanmi, sa gen l klere konsa. Sa k ap fèt? Man, sa k nan pye w la piti? Bon, ou konnen deja. Se mwen k Rojny. Ah, gen bagay nan men w, gen kèk moun k ap jere w. Ou gen sponsor, papa. Ebyen sa pou yon nèg fè nan peyi sa si w pa gen yon sponsor nan dèyè w. Ah, monchè. Di m non piti, sa k regle menm? Yo, blood mwen. Chèf, gen yon bagay k ap pase m la menn. Sa k di pa la pa t non. Yo, yèreswa menn, pandan m kouche, yon ti dòmi vle pran m menn. Epi, m wè yon mesaj moute sou telefòn mwen. Lè m al gade menn, m wè se yon limena menn. Ye, imajine w sa l pral di. Mete 10 goud minit pou li. Ah, bon. Se moun k ap regle ti afè bay monnen yo, men. Mwen menm, m toujou souvan jwenn mesaj sa yo sou telefòn mwen. Bon, mwen m pa ba yo twò gran enpòtans. Imajine w pou wè, blan ki fè rezo sosyo a, men, li fè telefòn, li konn kijan pou l manipile l, men. Nou menm, nou pa konn kijan pou n manipile l, men. Li fè Facebook, men, li konn kijan pou l manipile l, men. Ebyen, se Ayisyen an menm ki gen pwoblèm sa wi. W ap wè Ayisyen an li mèt te grangou, jan l te ka grangou, li gen 10 goud sèlman, la li mete 10 goud minit, sa w tande a, tout peyi a pou li baz an. Men blan li menm w ap wè li fè aparèy la, li konn kòman pou l jere l, kòman pou l fonksyone avè l. Men an menm tan, l pa lèd non papa. Ah, Li ka manje adan vivan. Ebyen, ou ta dwe tou pwofite mete ti 10 goud la pou li. Epi, ou tou pran l paske se sa y ap regle. Rezo sosyo a pa komès. Ebyen ok, dakò. Ya monchè, m ap tounen rele w aprè menn. Mesye, pou m soti kot Ton Sid la, m pa wè misye menn. Bon, m rive nan baz pou m wè sa si misye nan baz. Gad yon mesye sa, sa k genyen? Gade yon nonm. Sa k fèt, Ti Djo? Ah, ou konnen. Nan lari a. Sa k regle menm? Monchè, nèg la menn, nèg poze menn, moman yo la menn, m pa konprann mwen menm ditou. Se kote. Sa k ap pase? Enben, sa nou gen menm, ti mesye? Menm kwaze Ti Djo, Ti Djo di m li pa, li gon pwoblèm. Men ou menm gade. Mezanmi, pou depi talè a m ap plede rele Ton Sid, m pa ka rejwenn li. Ton Sid la genlè konnen m konn jwe. Ban m eseye ba l yon dènye apèl, apre sa pou m al devan lakay li a pou m. Jodi a m ap fè Ton Sid konn jòj ak tout Jòjina. Se mwen menm manzè li a ki di l sa. Mesye pa la bat men pwoblèm lajan m genyen. Lajan kisa baz? Monchè, m ap di m pa gen kontwòl mwen, m ap dòmi men nan seri vye rèv m ap fè, se kote Ton Sid la la. Tèt chaje, bon e mesye. Ou byen dòmi nèg. Se kote Ton Sid la m soti mwen pou m te ka esplike misye, misye ban m kèk konsèy. Yo bay granmoun sa, granmoun se yon bon vye granmoun li ye. Men lè w wè l li sou kleren nan, sou bwè kleren nan frè m. Sa pap fè ouvè mouda l sou ou non frè. Tèt chaje men. Ou oblije pa E ri nou sa. Jan granmoun sa eskandal. Ou pa mande koze si granmoun sa pa sou bon sans li. E ap vini wi menn. Mwen menm m pap rete non papa. Sa vle di son granmoun depi l vin la se bri l ap fè. Si l tap vin pale li te bezwen yon bagay m te ka rete men lè granmoun nan ap fè bri la li pa fè m byen ditou Bradjimix. Ebyen lago non menn, lago. Ti Djo menn m panse m ap rele w n ap pale wi. Pa gen pwoblèm non Isan. Ebyen pa gen danje frè. Monchè men kòm granmoun nan ap vini la. Depi maten m poko fè anyen menn. M pral gade m mete yon bagay nan vant mwen. Pastè Blaze, Pastè William, Kanaval 2009, Tomato. Gad Jimmy kisa m tou fout gen pwoblèm mwen gen sa w gen wap rele m masisi sal sa pa janm pap bay moun pwoblèm. Konsa wap pale avèm Gad Jimmy. Fè efò tande men e pa gason e zanmi. Talè gon bagay map mande w kote w wè ton Sid ye pou mwen la. Men miche ap vin mande m tou gen pwoblèm li deja miche ap vin pale m de bagay. Gad Jimmy m pale w lanmerd vouzan. Gad Jimmy kouman w ye? Oh mwen la mwen la nap swiv. Bon chan nan chimen an. Mwen la ton Sid. Ayè m wè w tap vini sou mwen, apre map chache m ou bon moun dèyè tou m paka wè kote w fè se Roj m pat wè w. M te kanpe m bay do Rojni di m wap vini lè m voye je m pa wè w. Monchè gen de lè m chanje faz. Non ou menm genlè se yon gran paran ou ye. Se pa tout lè w ka kite moun gen kontwòl non. Tèt chaje, tèt chaje. Monchè, ton Sid m te bezwen w pou m esplike w anpil bagay paske moman yo la m pa santi m byen menm. Monchè gade m sa w gen, bon an n chita anba nou nan pale paske depi m maten m deyò m te chita la m t ap rilaks mwen. Monchè maten m tire yon pete. Ou nan fè pete tou? Men mwen m pa ka gen kontwòl pete a gade. Ou fin de la la granmoun. Non se pa de la la non m te mal dòmi. Tèt chaje, tèt chaje. Woy! Monchè gade m di m non sa k pase. Monchè granmoun m pa konprann mwen m gen seri de vye rèv m ap fè m pa konprann mwen menm ditou. Kouman se chon ye la Jimmy? Monchè, monchè, monchè ton Sid on seri on gwo kòk wouj mwen wè nan dòmi. Ay fout li pa lòt ke Jezi. Ou gen pou w wè kòk avèk poul. Apre sa. Ou pap bay lòt bagay ke Jezi. Mezanmi. E apre sa m wè 2 fanm, yonn ap kouri dèyè lòt. Ah! Manmwey! Gad Jimmy pran nan madoda. Monchè fò veye w pou. jounen an wi, pou pa kite zèlvèt anba a kwazake ou, paske yo toujou di depi w reve fanm, se gason w ap wè nan lajounen wi. Egzat, aprè m vin wè yon gason, ton Sid, m wè yon gason. Ah, se vle di w fè kwazman ak zèl ravèt Rojna a? Hehehe! Manman wè! Mezanmi, ton Sid, si m vin kote w pou m pale yon bagay serye avè w, poukisa w chwazi ap fè rizib? Sa vle di w panse se rizib m ap fè? A granmoun, a granmoun. Pa ti nonm nan vini pou l te manke m dega. A se granmoun ou ye, mesye. Ah! Ban m rantre lakay mwen tande. Pastè Blaze, Pastè William, Kanaval 2009, tomat an plen pòm, the motherfucker is back! Kanpe w malerèz, stope w malerèz, pa bezwen malerèz pou zanmi. Tout sa yo gen tou. Mezanmi ou kwè ton Sid la m ta fèl mwen peze mwen ton Sid. Ki moun kap relem fò deyò a konsa m dwe Ah Ah pa jezabèl mache tout lè sa pa yon jezabèl non Bondye sa son jezabo wi paske pou nan eta miche ye la Ah pou lap mache midi e swa nan mouda moun. Woy ton Sid yo dim ou soti nan ren 4 pwen kadino tanpri fèm konn rès pwen yo non silteplè ton Sid. Gade djòl a jenòm nan non. Oh kan gen djòl dous wi men gentan fèm santi sanm ap tresayi wi. Fout weto devan pòt la non merd. Lepè sa yon pwoblèm mesye. Chak bagay pou al pale bagay serye avèl, li tonbe se rizib lap fè. Vye granmoun sa depi ou wèl pa sou sanl la, depi wap pale avèl se tenten lap grennen sèlman. Monchè pou jounen an la fòm pridan anpil wi, fòm pridan nan jounen an anpil. Vye masisi yo bay pou Rojna ap chache ap chache lepè a sou ki moun li vin tonbe, se sou mwen. Monchè fòm pridan pou jounen an anpil paske m pa konprann sa kap pasem la, m santi m pa nan sans mwen. Banm gade m wè si m ka al nan somèy la tande. Wouch se ton sid papa yo dim ou gon motè nan menw tanpri fèm wè le tou di mond avèl non ton sid wouch manman e. Jan yo di gen manifestasyon kap fèt toupatou, chilyen yo ap boule moun maten midi a swa. Yo ginlè pa wè vye kawotchou sa pou yo ta mete dife. Ou pa santi fredi ton sid, m mache avèk tout retouf mwen wi pou m chofew. Mezanmi ton Sid, jan mwen viv pou frèm konn jòy, ak tout jòjèt ak tout jòjina mezanmi ton Sid, men mwen anlè m bon anba m bon jan wap gade m nan la, men mwen ton Sid, men mwen ton Sid, ou pap di m anyen ton Sid papito cheri m nan, m tap kenbe 2 pwent sen w, m tap fè w konn diznevyèm syèl wi. Beni swa Letènèl mon roche ranvwaye espedisyon sa devan pòt la pou mwen zèl vèt zèl rache. Mezanmi jodi a kilè pa bon pou mwen menm non e bon m sot kot ton Sid la li refize mwen m kilè pap jwenn yon zibye menm pou jodi a oh. Oh! Epa Gadji met pye kouche atè a la? Wouy Jezi m delivre. Mal fini vole l pa jwenn poul lap pran pay. Gadji oh dòmi genlè al avèl Bondye m delivre. Jodi a map resi konn pwent sen Gadji mix. Oh masisi sa ou menm son pwoblèm ou ye pou mwen mesye gade yon istwa. Pa gen istwa.